aji anpil wi. Non, non, pa enkyete w. Antouka, m ap tann pou m wè. M ap tann pou m wè si m pa gen lòt moun ki ap di m yon pawòl paske m bezwen konnen vre wi. Wi, l t ap bon pou mwen anpil, l t ap bon pou mwen anpil. Oh oh! M al pran apèl sa. Ooh! Alo. Kisa? Oh, bon m kite pitit la byen pwòp, li pat gen anyen, ou di m li lopital? Oh, mèsi Bondye. Enben oke. Dakò. Dakò. Babay. Ooh, mèsi Bondye papa m nan. Yo jwenn yon endis kot sè m nan ye. Bondye aji non, m konnen ou menm sèlman ki ka aji le syèl. Aji non papa. Wouy. Ah! Sista, ou pitit, lapolis rele m. Lapolis rele m. La, m pap ka rete, m gon ijans, m pap ka rete non. M ap tounen. Kisa w gen la? M gon ijans, m pap ka rete, m ap tounen, m ale. W ale? Men fè tout bagay ale byen pou w tande. An m ale tande. Ok. Hey! Malè pa mal non pou m rive isit la. Mesye oo, chak lè pou m di fi a bagay la m pa janm ka sonje pou m di l. Bon kounya la men pwoblèm e lopital m pral la. Men fò m di l sa kanmenm paske fò tifi sa retire kò l nan sitiyasyon l ye a. M pap kapab vre non. Mesye, pa depi lè m rele, m bay enfòmasyon an, ou pa janm travay sou dosye a, ou pa janm di m anyen. Èske se pou moun sa yo fè? Bagay la pa ka fèt konsa non. Fò misye rele ankò paske m pa janm tande anyen de dosye a men. Alo. Wi, mwen se Laura. Wi, m te rele w pou dosye a. M pa janm tande anyen pale, m pa wè ti dam nan poko janm lage, anyen pa fèt. Wi, fò nou travay sou dosye a, paske fò ti dam nan lage, mwen m pral nan 8 jou konbyen depi m lage, men fò ti dam nan lage. Wi. W ap vin lakay mwen? Ben m ap ba w non ri a. Rua Benedito Novo, nimewo 116. Dakò, pa gen pwoblèm. Itaum. Ok. Dakò. Mèsi Bondye. Ay, ou konprann sa m di w la, ou fè zanmi w lan ale bay. Ou konprann sa m di w la? Pa gen don, pa gen don, pa gen don. Pa gen don. Bay, si w konn kot zanmi w lan fè, hein? Ou ka pale m de li, hein? Hein? Ba, ou konn fize m ta fize w la, ou konprann sa m di w la? Fize m ta fize w la, ey. Oi, vin bò isi, vin bò isi. Ok. Salut madame, kòman ou ye? Bonswa mesye. Kòman sa va? Anfòm gras a Dye, ou menm? Trè byen. Wi, nou te resevwa yon apèl, apèl ou nan pòs polis la. Esplike nou, kòman sa te ye menm pandan moman yo te kidnape w la? Kisa w raple w? Se pandan m t ap sot nan yon chòpin, kounye a la menm, m nan lari a m ap mache, Epi, m wè yon machin ouvè. Epi yo pran m, yo mete m nan machin nan, yo met yon sachè nan tèt mwen. Yo antre yon kote avè m, m pa menm konn kote a. Men m te vin, yo te vin retire sachè a nan tèt mwen, m te vin wè, vin wè moun yo. M pa rekonèt moun yo, pa yon moun m konn wè nan lari menm. Kounye a la menm, men m te vin fè yon jan, m te lage, men te gon lòt ti dam ankò. Kounye a la menm ki te nan menm sitiyasyon avè m. Kounye a lè ke m vin bay kò m m soti, pandan m pral delage l, epi te gon lòt gad yo te mete ap veye nou. Kounye a la menm, pandan m ap delage l, epi m wè gad la ap souke kò l. Kounye a m ale mwen, m ale. Kounye a la menm, m te vin ale. Paske m te rekonèt ti dam nan deja. Kounye a li gon sè l, li t ap viv menm kote avè l. Kounye a la menm, lè m al kote sè l la, m di sè l la, pou m ale pou m te di sè a sa, men m pa gentan di l sa. Paske m te gon timoun ki te malad, kounye a la menm, yo te rele m si vit pou m t al lopital. Ok, men pandan moman yo kidnape w la, ou pa gen ankenn direksyon, ou pa wè ankenn, kòmsi ou pa raple w nan kenn direksyon ke yo te fè ansanm avè w, ni ou pa raple w ankenn vizaj de moun sa yo tou? M raple m vizaj de moun yo, men m pa konn direksyon an, paske kote yo te fè avè m nan, ou konnen yo te mete yon bagay nan tèt mwen, m pa konn ki direksyon yo te fè avè m. Men m raple m vizaj moun yo. Men poukisa nan moman lè w sove a, ou pa t bat pou te delage zanmi w lan tou? Sa k pase? M pa t kapab, paske lè m ap delage l, lè m al ede l pou l te kapab delage. Kounye a la menm, mesye yo te mete ak siveye nou an. Kounye a la menm, li menm, m wè l ap souke kò l, li t ap dòmi. Kounye a m wè l ap souke kò l. Kounye a m ale, m tou pa fin fè sa, epi m ale. Kounye a m di l m ale, m ap, m konn, paske m te rekonèt sè l li a. Kounye a m te vin al kay sè l la, kounye a m te di sè a, e pou m te di sè a sa, kounye a m te vin pa gentan di l sa. Se rezon sa ki fè. M pa t gentan delage l. Men m te di l m ale, men m ap fè, m ap mennen envestigasyon pou l te ka retire kò l nan. Men nan moman yo te kidnape w la, ou te gen telefòn nan men w? Non, m pa t gen telefòn nan men m non. M te kite telefòn mwen lakay. Enben ok, pa gen pwoblèm. Dakò. M konte sou nou wi. Bon, nou pral fè swivi jan nou te di an, nou pral fè swivi sou dosye yo. E nou pral wè kòman nou ka rezoud pwoblèm sa. Dakò? Wi, m espere sa mache. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Dakò. Ok fò. Kyèt man, m sonje ti Dominik la man. Si l te la m tap byen bay men, ou konprann sa m di w la menm ke misye fè kaka m fè tèt li, ou konprann, on fwa l ye, m deja pale ti Nòmal nan baz la deja men. Bòs la. Gen la. Gen la bòs la. Boze. Kot lòt moun yo? Oh, kot ti dam nan bòs la? Ah. Kot manzè? M te kite manzè la, ti Dominik bay, lè m vin la, m di Dominik m ap soti, epi lè m vin la m pa jwenn li. La. M oblije fè Dominik al wè ti peyi chacha pou wè ou konprann sa m di w la. M oblije fè tèt li. Oh, sa w di m la bòs la? Ah, misye fè m pèdi lajan. Apa w ap brè? Wi. Depi lè a m ap brè. Misye fè m fè tèt li, men m pa t vle tiye misye, men m oblije fè sa. sezi, m sezi. Sa t genyen menm, m pa wè w nan baz menm, kote w ye menm? Oh, poukisa w fè sa? Ti Dominique te tèlman bòs la. Bon, m pa t vle fè l, men m oblije fè l, ou konprann sa m di w la, paske. Ou konnen m te gen kèk aranjman, bòs la, e sa k fè m pa t rive la, wi. M pa t janm panse se tout sa k te ka rive la. M oblije fè tèt li, bon, manzè li menm la, bon. Fò m panse pou manzè la, m deja tire l la mwen. Fò m panse pou li la. Bòs la, ou konnen nou pa ka fè sa konsa, ou konnen e lòt demwazèl la pou nou tann li, ou konnen li menm ki te fè plan. Manzè te sipoze vin nan bagay la deja, li pa janm ka vini, epi m te di pou yo vin chache l pou yo pot lajan vini, yo pa janm pote, m ap oblije tire l. Pa konn sa lòt zanmi w la ap di epi pou m te ka fè tout bagay, ou konprann. M kontan manje bagay sa yo. Kote w pral la, Schneider? Men kote w ap rive la menm? Kòman sa kote m ap rive a? Sa vle di si w annik ap soti la m mande w kote w prale, ou pa ka di m ki kote w prale. Ki bò w konnen m konn ale ankò? E pa Julie-Mal ou konnen m konn sòti? Sa vle di ou rekòmanse sòti ansanm avèk Julie-Mal sa. E si w te pale ansanm avè l ou konn ki jan l ye, tout bagay sa yo. Talè. Sa vle di sa w te di m nan pou m te di Julie-Mal sa. M pa di w sa non, m te di w konsa gade pou wè si w pa ka met on enfliyans. Pote on enfliyans pou li pou wè si li menm li pa ta ka chanje. Li chanje, li gentan chanje deja. Antouka, m espere tout bagay pase byen pou ou nan lari a. Men sèlman m pa renmen sa non. Ou pa, ou menm ou pa janm renmen anyen. Bon, bòs la, m konnen aprè otorizasyon vre, n ap tann lòt la, n ap tann li avan. N ap tann Shnaylove, ou konprann? N ap tann li, epi pou n wè sa l ap di, epi pou n te ka fè yon bagay, ou konprann? Wi. Paske m wè manzè twòp devan je m la, paske m deja touye Ti Dominik la, m pa alèz la, ou konprann? Kòmsi Ti Dominik fè nou pèdi tout lajan sa? Li fè nou pèdi tout lajan an, paske m oblije. Ay, m te avèti lajan deja, misye fè m yon gwo erè, m te di konsa depi l fè yon erè, li prale. M oblije, li fè erè a, m oblije voye l ale. Bòs la, mwen m pa t panse sa non, sa k ap fè tèt Ti Dominik konsa? M oblije fè l li. Sezi. Ay, wè de vè moun ki fè yon erè la, e tèt li m ap fè. Ou konprann sa m di w la, m te gentan ba n prensip la deja. Konprann? Sa k fè mwen menm toujou mache avèk materyèl mwen la m, nenpòt bagay la bòs la, ou konnen sa si te mwen menm sa pa t ap rive. Sa pa t ap rive w men. Misye ap di m e dòmi l ap dòmi, bagay epi manzè sove non. M di kòm e dòmi, m tou met dòmi nan je misye yon fwa, ou konprann. Li t ap dòmi, m met dòmi nan je l yon fwa. Ou pa janm renmen anyen, depi m ap sòti ou toujou, ou pa janm ban m, ou pa janm ban m tan pou m sòti. Pa rele sou mwen. Ou sipoze respekte m, ou sipoze gen respè pou mwen. Ban m di w yon pawòl. Lè m te pase la, se pa tou dwat ou te wè m te pase pou m te sòti? Èske m te di w m te gen pou m te sòti? Omwen ou pa ka di m ale. Kòman m te di w m ale a? Li, kounye a li yon obligasyon pou m di w m ap, lè m ap sòti, lè m sò, m pa konprann lè m antre, tout sa yo. Franchman m pa ka konprann ou non, mwen menm m pa ka konprann. Ou wè lè w ap viv ansanm avèk yon moun ou sipoze ka pale ansanm avè l. W ap sòti se vre m konnen se zanmi sa w genyen. Men w ka di m omwen ok w ap rive devan an oubyen w ap vini talè yon bagay konsa. Men w pa di m anyen la, ou jis ap sòti e kounya m mande w kote w prale donk ou fè sa tounen yon gwo bilding bagay. Franchman ou vrèman biza. Se pa kòmsi diskisyon m ap fè ansanm avè w, m ap sòti, oh kote w prale non, menm zanmi m fè, aprè m mennen yon zanmi la ou gentan ap ban m pwoblèm. W ap di m konsa non fò m pale ansanm avè l. Mwen m pa ka konprann ou. Franchman mwen m pa ka konprann ou. Menm sòti m pa ka sòti kounya. Antouka veye kò w Schneider. Kòman sa pou m veye kò m nan? M di w veye kò w nan. Non paske m tande w ap di m non lè m ret ka yon moun fò m konn kijan pou m pale. M pa byen pale ansanm avè w, kijan w te vle m pale ansanm avè w menm? Dakò, mwen pa nan twòp diskisyon ansanm avè w. M te jis mande w pou e kibò w prale. Donk ou pa ka reponn mwen ok. Se tou. Byen ok. Dakò. M pa konprann Tina ditou non. Poukisa l ap ban m tout jan de vizaj sa yo? On lè sesi, on lè sela, bon m pa ka konprann bagay sa yo. Poukisa l ap, sa k ap pase l, sa k ap pase l konsa? Jan l ap plede soti a se kòmsi li fè m sispèk ke l nan yon bagay. Antouka yon moun ki fenk vin Brezil, li pa demontre m ditou ke l se yon moun ki fenk vin yon kote. M pa konprann bagay sa. Humm. Nan kisa m pran la? Nan kisa m met tèt mwen la, Bondye papa? Oh, sa k pase la? Sa k gen la? Bon, se la? Bòs la, sa k pase? Pa wè nan baz menm non. Kot Ti Dominik, ki mirak li poko la? Ti Dominik ale deja. E li k toujou la an premye. Li mouri deja. Kòman sa? Sa m ap di w la, paske m te mete l la pou l te veye dam yo, epi l vin sove lajan Ou pa wè lòt ti dam nan pa la? Li fè tèt li deja. Ti Dominik mouri? E ou m ap tann la, m fè tèt sa. E ou pou konn sa w ap fè, èske w ap touye l oubyen w ap jete li? L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent. Ô Éternel, chantez à l'Éternel qui réside en Sion. Publiez parmi les peuples ses hauts faits, car il venge le sang et se souvient des malheureux. Il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, Éternel, vois la misère où me réduisent mes ennemis. Enlève-moi des portes de la mort, afin que je publie toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion et que je me réjouisse de ton salut. Bondye, se ou menm ki fidèl la, se ou menm ki se gran Dye a. M ap mande w nan moman sa, papa, kòm se ou menm mwen konnen ki konn al delivre moun, se ou menm ki konn foure men w pran. Jezi de Nazarèt, sa m ap mande w nan moman sa la, al gade kote Anastasia ye, penpòt kote l ta ye a, mwen konnen se ou menm ki konn bay delivrans, se ou menm ki konn delivre. Se sa fè m ap mande w nan moman sa menm, foure men w pran l. Foure men w Jezi de Nazarèt. Tanpri m pa bezwen konnen nan ki sitiyasyon, kisa l ap viv nan moman sa, men tanpri papa m nan, se sa m ap mande w. Tanpri si kote l ye a, li pa ka viv, tanpri Jezi de Nazarèt mete souf de vi nan li menm. Si kote l ye a l ap pase mizè, tanpri depoze pla men w sou li. Si kote l ye a Jezi de Nazarèt li pa gen espwa, tanpri al depoze men w sou li. Mwen pa bezwen konn kisa k ap pase, men m konnen ou menm Jezi de Nazarèt ou ki kontwòl tout bagay. Se sa m ap mande w nan moman sa papa. Bon. M pa ko konn sa n ap fè avè l non. M te ka wè, sa m te ka panse pou manzè. Sa n ap fè, n ap panse n ap tiye l ou n ap jete manzè? Pito n jete l. Ki desizyon w pran? W ap touye l? Non, non, malgre m pa vle wè yo, se vre, men m pa ta renmen mò pou yo. An Ti Dominik mouri. Li mouri deja. Mezanmi. Men Ti Dominik merite lanmò a. Ou pa ka ba l je. Men kote w te ye ou menm? M te poze m la, m t ap veye dam yo, epi m di l m pral pran ti bagay devan la bay, epi lè m vin la, li di m dam nan se vòlè l t ap vòlè. M tou met dòmi nan je l on fwa. Se fòkè, li merite sa. Anben, e jete pou m ta jete l wi, mwen m pa, paske franchman, m sitèlman pè, m pa kapab nan sitiyasyon sa ankò, franchman, m vrèman pè. Polis ap antre lakay nou chak jou, maten, midi e swa. Pa konnen sa pou m fè. Men pa nan pale anpil. Mwen m kòmanse pa ka wè manzè devan je m. Ap jete l oubyen? Paske ou te mande l on kòb, li pa janm di anyen. Men Julie mal kòmanse. Met bagay nan tèt manzè epi nou pral jete l. Enben n ap jete l, nou pa gen lòt opsyon non. N ap annik tcheke chofè nou konn abitye rele a, fè jete l. Paske pa mwen malgre m pa t bezwen kòb la vre men m te ka divize l avè nou. E vle m pa vle wè yo menm, ou konprann, m te bezwen detwi yo on fwa men. Mèsi. Mèsi Bondye m nan paske ou gentan fè sa pou mwen. Ou gentan fè sa pou mwen Jezi de Nazarèt. Si mwen menm mwen te gen kòb pou m te gentan al dèyè l kote l ye a. Mwen konnen ke Jezi de Nazarèt mwen te ka al pran l deja. Men m konnen ou menm ki konn voye voye retounen. Ou menm ki konn voye retounen tout sa mechan li menm li te pran pa pou li. Se sa fè m ap mande w papa m nan nan moman sa, nan moman sa, kote l ye a Jezi de Nazarèt. Fè aksyon, fè aksyon. Ann mennen manzè non. Nou mennen l ale. Mache devan, mache devan. Demare l nan moman sa papa. Tanpri al demare l. Al foure men w kote l ye a nan moman sa papa m nan. Mwen konnen ke se ou menm Jezi de Nazarèt ki konn delivre. Se sa fè m ap mande w delivrans pa m nan. Mwen vle wè l kounye a devan m. Bondye papa m nan, tanpri Pè Sen, ale voye dife kote Anastasia ye nan moman sa, tanpri Jezi de Nazarèt, m ap mande w tanpri voye dife, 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 fè l tounen sen e sof, tanpri papa m nan, fè l tounen absanta Jezi de Nazarèt, se sa m ap mande w nan priyè sa m adrese w la. Mwen pa gen ankenn moun pou m priye ankò, men se ou menm sèlman k ka fè l. Pa pran kalite de moun ki mwen, pou non non Jezi ki viv ki renye o syèk dè syèk. Amèn. Konnen w kapab, Bondye papa m nan, konnen w kapab. Sa se pou moun gade a? A moun sa dwe la? Èske moun la moun la? Oh, ala vwazin nan gade a mesye. Sa k pase la? Ey vwazin nan wi. Vwazin, ou pa pale non. Mesye, vwazin, vwazin, vwazin. Mwen di vwazin, mesye. Mwen men ale vwazin. Mesye. Mwen pa di vwazin nan mesye. Kiyès? Vwazin. Vwazin. M ap vini wi. Vwazin. Ey, kòman w ye la?